Sa w vin fè la? Mama, m pa vin la pou m frase w ni pou m derespekte w tou. Donk, vi avèk tout sa k te pase, e m vin reyalize viv san ou se yonn nan pi gwo mal ke lanati te ka fè m. E ou ri sa? E sensèman mama, m santi m debousole, m santi m pa ka viv san ou ankò. Gad yon joure pou m vin isi. Ya, ya men, pre tonnè gon bagay men. Bòs la pa menm konnen. Li pa janm pot bagay la vini. Podyab men e patnè m. Ou pa fè bri a nèg la. Kounya si m gon misyon la m pèdi l pou bon zanmi men. E nèg la konnen w bezwen bagay la men fò w fonksyone, fò w manje. E li k vi m menm. Mama, jisteman, m pa wè kisa m ta ofri w jodi a. E m gen enpresyon menm si m ta rale tout lanati, tout sa k gen nan mond lan pou m ta ofri w, m pa kwè l ap sifi. Paske w se yon moun ki chè pou mwen anpil. E sensèman, m ka di w se pandan w pa la m wè kiyès ki w ye. Absans ou toumante m cheri, absans ou make m nan kay la. M vle w retounen. Mama, silvouplè. Silvouplè, bebe, reponn mwen, retounen avè m. M santi m pa ka viv san ou ankò. Reponn, bebe. Sa k gen menm? Sa k ap pale de ou la? E plenyen m ap plenyen la, chita non men. Ah, bon, m poze m la non men. Ou konnen w mal jere frè m. Yo, m pa mal jere non apa, ou konnen menn. On misyon m ta al jere menn. Bagay yo pa fèt konsa menn, yo te eksplike m ka a menn, so m eseye konprann yo patnè m wi, m jere w. Ya, ou konnen yon bon bagay ou ye menn, so m renmen sa wi apa. Ya, men sa k gen kòman misyon pase? Yo, m pap ba w manti menn, ou wè misyon an frè, mwen te ale nòmalman. Men, m pap ba w manti baz, m tire menn, a vle di manzè pran bal menn. Pran bal tou? Pran bal tou menn, men m pa konn si manzè mouri menn, e pwoblèm nan sa menn, paske depi m ba manzè bal la menn, m tou lage menn, ou wè sa m di w la, paske te gen machin polis sou wout lan menn. Manzè frekan anpil mafya. Manzè frekan menn. Men m pa konn si manzè mouri non menn, sa pwoblèm nan ye. Yo, m panse m kite bagay mwen andeyò pou granmèsi frè. Oh, a monchè, m pap ba w manti yo, bagay la la menn, m vin avè l pou ou menn, sa k genyen? Yo, m pa dòmi non frè. Si tèlman w panse avè l. Oh frè, lavi. Monchè, lè w ala menn, ou konnen w pa ka ale menn, monchè, m ap kite w. Yo. Ou konn sa k pase? Mwen te gentan fini avè w, nou separe, pa gen anyen k ap mete nou ansanm ankò. Mama, ban m di w, si w pa tounen avè m, sa ka koz lanmò m, e konnen w pa konnen. Kite mele m, Jòj, ou mouri. Mouri ou pa pou mwen, leve ou pa pou mwen, paske nou te gentan separe, nou separe nèt, oke? E pa tout bagay m ka eksplike w, men m panse lè m nan kay la, m ap ka eksplike w tout bagay. Sa pa gade m, Jòj. Sa pa gade m, ret avèk tout eskiz ou yo. Kote madanm ou? Sa w vin fè la menm? Sa w vin chèche la? Kote madanm ou? Cheri, m pa di w sa deja? Se kòmsi se nan yon lanfè m ap viv. Mwen se paradi a? Egzakteman. Ou bezwen vin viv nan paradi? Plis ke paradi. Jòj, ou menm sa w te mete m deyò yo, m toujou pa konn fè yo wi. Cheri, an pa eseye retounen sou bagay sa yo. Sa fin pase, fin pase. Jòj, m pa gen tan pou ou tande. M pa gen tan pou bagay sa. Mama! Oh, Peter. M fèm sezi wi menn. Poukisa cheri? Jòj la pa al travay ou vin la. Jòj la kote? Li sòti deyò a. Bon li sòti cheri, li pa la. M pa renmen sa w fè m nan non, pa rele m ankò. M ap rele w m pa ka jwenn ou, ou konnen m al yon ti wòl cheri, m pa sinyè w. Paske w te di m Jòj konn al travay nan lès la, m oblije vini cheri, e pa fòt mwen menm. Bon kounya si l vin di m la, sa m pral di l? Pa di oh, e fi w ye cheri, ou ka di e zanmi w, yon kouzen w. Bon di kouzen an pito, mwen di kouzen sa l ap pran. Wè sa m di w? An pase cheri, ann kite sa, kòman ye? Waw, mesaj sa vrèman bèl wi menn. Mèsi. Ou te vrèman manke m anpil wi. Kòm m di w mwen pa vle sa. Pou yon mwa m pa wè w. On mwa? Bon, ou pa janm rele m nan telefòn ou di m sa cheri. Men m pa vle di w sa nan telefòn, kòm ou vin la jodi a, m gen pwoblèm. Kyèt, mennaj mwen gen on mwa depi l pa wè m non pli. Ebyen cheri, ban m di w, nan ka sa, sa n ap fè? Ou menm ki konnen, sa w konn rive m la, kisa w vle m fè? Ok, paske m twouve sa un peu bizarre, paske ou konnen ou gen mari w, men depi m di m ap jete premye san m sou ou, sa n ap fè la, w ap oblije kenbe l, men. M pa konn kòman w va jere sa mari w, men w ap oblije kenbe l. Sa vle di ou gen dwa fè misye okipe l, epi m pa pran pitit mwen aprè. M p ap fè bagay sa. M p ap fè bagay sa. Ebyen, kisa w vle cheri? E ou menm ki konnen, m depi tan w di sa. Ebyen, si w pa vle fè sa cheri, se pa ou vle. Fòk ou jere sa m di w la, fòk ou fè l menm. Fòk ou aksepte avè m, paske m pa konn retire timoun nan. Bon ok, n a pale sou sa ankò, Jòj la wi. Ah ok, w ap mete m deyò? Ale. M pa konn sa. Ou bebe. Yo pale w. M sispèk ou sou presyon, m poko menm mande w kiyès ki sa souple. Non, m di m prezante w. Ah ok kouz, sa k ap fèt kouzen? Trè byen wi. Bon, sa fè lontan kouzin mwen ap pale m de ou, men jodi a m te pase la pou m te wè petèt sa m pa wè. Se domaj ke lè m prale a m wè ke. Monchè, m te nan lari kouzin, m t ap jwe yon bagay. Non pa m se Jòj kouzin. Ah ok, mwen menm se Peter. M kontan konèt ou wi kouzin. Oh, pa vit ke mwa non. Ok. Pa gen pwoblèm kouzin, w ap lage? M prale la, men kouzin. E jan m di w la, e fò w rele matant mwen, ou wè sa m di w la? Ebyen ok, m ap pale avè l. Ya, pa gen pwoblèm non kouzen. Dakò frè m. Ok. Oh, kote w m nan pral la wi. Vre? Mèsi Jezi. Ou resi vini pou n tounen cheri. Sa fè lontan m ap tann sa wi. Jòj, kot pitit mwen an? Avèk bagay sa w tounen la toujou? Ya, m te ba w 3 grenn sèl jou. E 2 semèn sa rive ou pa janm di m anyen non. Men mama, ou konn w egzajere anpil. Nan kisa? M pale avè w deja. M di w konsa m gen pitit lan, m chèche l m pa jwenn li. M chèche l ou pa jwenn li. Men, ban m di w, pitit la e pitit non de l ye. Si l pèdi, m pa kwè sa fè w mal plis pase m non. Sa Jòj ap ban m la? Ou konn sa k pase Jòj? Ou wè pou grenn pitit mwen an Jòj, m ap triple w a katouch. Sonje m di w sa, depi w wè w pa ban m pitit mwen, m ap tiye w. Mama, pa pwomèt mwen tande. Ok? Damn! Pa mama pwomèt mwen l ap tire men. Mwen bagay sa m pap ka gade l konsa non. Manman l vin la, manman l rale zam sou mwen, e l di m l ap tounen pou mwen. Fò m chache aranje m, fò m chache met bagay sou mwen. M pap ka kanpe la non, fò m ale. Ki jan w eksplike m nan la souvan? Li di m se bò pa l men tout tan sa m pran m pa t wè w la toujou. Se wòl wòl la m M ta pral fè bal ou, m pap kache di w men. E kounya ki kote w ye? Ah m bay vag, m bay mesye. Ou bay vag? Ah wi. Ou pa te janm di sa. M bay vag. Bon pou kisa w te mande m prete zam sa la? Mwen te jis mande l prete mwen, paske sa m t ap fè a li t ap bon men si toutfwa li pa bon, m bay vag. M lese misyon an. Bon si w te gen yon ti kòb, te lajan ti kòb la, m te jere ti kòb la, m pa fòse w pou bay sa. Men pa gen pwoblèm. N ap wè. Ou mèt ale, se m ap tann ou. Ou dakò? Yeah, bye. N ap pale? Dakò. Ou vivan toujou? M pa t ap vivan toujou? Ou wè m te tiye w? Wi, m pa t mouri non. Monchè, ou pa misye. Poko, ou menm ki la oubyen Fantom ou k la? Mwen menm ki la. Se pa ki mennen m. Ou pa wè? Sa vle di ou pa t mouri? Non, m pa t mouri non. Ou pa t mouri? Non, m pa t mouri non. Ebyen ok, kòm ou pa t mouri, m te panse m te tiye w, men m panse kounye a m pral fè yon pi gwo plan pou ou, pa vre? Plan w lan p ap pase. Depi w te gentan fè premye an l pa t pase, e pa sa k ap pase pou ou. Ebyen ok. Se jwenn ki la pou sa pase. Yo, w ap pale nan telefòn menm? Oh, m ap rele w talè menm, m ap rele w back. M gon patnè ki ap rele m. Yo, sa k gen menm? Ah menn, pwoblèm menn. Ki pwoblèm ankò? Menn. Yo, sa w konnen menn? Ya. Yo, m panse tout bagay rezoud menn. Talè a la menn, pandan m ap sòti la menn, kot a Fabyèn, fas pou fas wi menn. Kisa? Fabyèn menm? Ah monchè, e pa lave non menn. E ka ougan pou ale? Zonbi l ou kontre? Monchè, e pa zonbi mwen, pa gen bagay ka ougan menn. M vin kontre avè Fabyèn. M kontre avè l ba pou ba m pale ansanm avè li menn. Fabyèn? Ah monchè menn, yo, se yon bagay m pa ka konprann menn. Menn, aprè sa, paske m wè m tire manzè menn, m wè se pa mwen menn. Aprè sa, pa foto l non menn. Te di w grese menm papa. Pou sa deplase la ankò. Yo, sa w konnen menn. So, m pa gen pwoblèm pou sa non menn. Èske w ka mete m an kontak avèk bòs la dirèk menn? Kot bòs la menm ou vle ale? Alèz menn. Yo, poutan menn, m vle bòs la wi menn, m pa ka rive kote misye a non. Ok, ban m di w, e patnè m ye menn, w ap oblije fè sakrifis sa paske menn, si w pa ban m manti, Fabyèn gen nan men l la papa. M te gentan jere w, m pa gen nan men m la non. Jan bòs la frajil menn, ou vle al kot bòs la? Alèz menn. Fabyèn ka pa tiye w, ou mouri yon lòt kote wi. Monchè, w pa bezwen pè mwen monchè. Bòs la pa jwe non. Yo, bòs la yon moun li ye menn, dayè w konnen se blòdè li ye. M ap jere l mwen menm. Alèz m ap pale ansanm avè l menn, ou wè sa m di w. Pa gen pyès pwoblèm, pa responsab non. Yo, ou pa bezwen pè non. Ay bòs sa pa gen anfas non. Yo, paske tèt mwen cho la papa. Bòs sa, fò w jere m bòs sa de tout mannyè, de tout mannyè, baz. Ok men. Yo, sa w fè, ou pa kot bòs la ansanm avè m. M ap mennen, ou konnen patnè mwen, èvè sa w di m fè pou ou a, Alèz. m prè pou m fè. Yo, depi lontan m konnen orijinal ou ye men. Bòs sa non menn. Alèz menn. Paske m bezwen w pa nan san nèt wi frè. Sa m di w la menn. Alèz menn, ale baz. Yo, an pasan menn, ou pa gen kontwòl jwe a menn? Non, mwen pa gen kontwòl li non, bòs la. Ou konnen zam nan pa vann an Ayiti, depi zam mwen deyò konn se e madanm mwen deyò menn. Wi, se sa li ye, wi, bòs la. Mwen pa gen kontwòl misye non. An pasan, m tande baryè ap frape menn, ale pou wè kiyès k ap frape baryè. Sa k pase menn? Se DS, bòs la. 3 pou 2 menn. Yo, pase isi, frè. Pase isi, frè.